E, mezanmi, moute, moute, moute. Ok. Yon lòt bakòp k ap rive la. Yon lòt bakòp k ap rive. Yon lòt bakòp k ap rive. Gwo tansyon nan Leyogàn, pataje, pataje. E gentan gen moun ki blese, anpil moun blese. Se de gwoup. Talè, ann pran bò dèyè lapolis. E gwo, gwo tansyon. Fè pridans, mesye. Gwo tansyon. Nou te koupe, nou oblije relanse akoz e. Sa se nèg ke lapolis arete. Nan kisa lapolis arete w? Ou pat nan manifestasyon? E mwa valiz ou sa ou pa gen anyen nan valiz la? Èske ou konfime ou pat nan manifestasyon? Men poukisa lapolis arete w sou? Ki bò yo arete w egzakteman nan ki ri? E fòk nou di w te gen anpil jenn gason ki te vin tante e piye makèt Eva a e popilasyon ki kanpe, ki nan zòn nan ki kanpe anpil kout bal, anpil wòch. Vrèman anpil, anpil, anpil. Ok, oh, mèsi anpil. E anpil, anpil, si se pat e vijilans popilasyon an, sa te ka vrèman pase mal. Ki bò w t ap travay? Ki bò w t ap travay? On beton? Ok, lè kounye a, lè yo touye l ki pa di sa, sa. E lòt ti patnè k sove a, l pa t avè w? E pa menm kote yo arete nou? Kòman l fè sove? L pa t minote li menm? E sa se bal. E fòk nou di w nou konstate gen yon moun ke pye l. E anpil kouran anba, anpil tansyon. Anpil tansyon anba, anpil, vrèman anpil tansyon. Se pou premye fwa nou wè sa nan Leyogàn. Se sanse de 2 gwoup k ap goumen. E, èske misye di nou kòman l rele? Sanyo Paul. Lè w rive. Sanyo Paul ou rele? Beton l bat, ok. Ou ka temwanye sa pou li? W ap rale telefòn ou, w ap rele moun lakay ou. Ok, ok. Gade non, w ap rale telefòn ou, w ap rele moun lakay ou. Hein? Zanmi kòman nèg ye? Kòman ou fè la? Pase w ap pase, polis yo arete w pa vre? Kòman ou santi? Fòk nou di te gen. Dabò, pa vre? Kòman ou rele? Sanyo kisa? Ki yo k te rele w la? Kiyès? Se ke yo arete w enjisteman, pa vre? Bon. Wi, misye pran yon katouch nan do. E mezanmi, e n ap gade, se vrèman gwo, gwo, gwo tansyon ki gen nan Leyogàn. Pa rapò avèk, n ap gade, wè la, sa se wòch k ap tire, bal. Men se de moun nan popilasyon k ap tire bal e antre yo. Se de gwoup k ap goumen. Se de vrèman de gwoup k ap goumen. De sivil. N ap tande a la, sa se bal. E moun Leyogàn ki deside yo di yo p ap dakò moun vin piye biznis yo ankò. E moun yo ki di ke moun ri Lavandjè di ke yo p ap aksepte moun sòti lòt kote vin piye biznis yo. N ap gade. Popilasyon an di sa k ap pase la yo pa konn pase Leyogàn deja. Ok. Pa konn si n ap tande detonasyon, se vrèman anpil kout bal. La se moun ki sòti lòt kote ki ki enfiltre e mouvman an, men se pa moun k ap revandike dwa yo. E men pito se yon lòt bagay ke y ap defann. E kòm se m ta di w, se vrèman moun Leyogàn fas avèk de gwoup moun ki enfiltre mouvman. Se moun Leyogàn ki akonpanye lapolis fas avèk de gwoup ke yo pa konnen kote moun sa yo sòti, yo di se pou la premyè fwa ke yo wè vizaj sa yo Leyogàn. Veye dèyè, mesye, veye dèyè. Veye dèyè. E vrèman, pataje, pataje, anpil tansyon nan Leyogàn. E anpil tansyon. Wi. Se de moun ki vin. Wi. Wi. Nèg yo pa dakò moun filme yo, ou wè nèg yo gon lòt bagay y ap regle. Lapolis, lapolis, lapolis. Nan kle a, oh, Wè, wè, nèg kagoule sa yo. Wè, wè, wè yo. Wè yo. Wi. Non, non, non. Yo arete yon lòt moun? E vrèman, gwo tansyon pa rapò avèk de lòt moun ki enfiltre manifestasyon an pou kraze, pou kraze. Wi. Bagay yo dejenere la. E, on kouri, on kouri. Yo arete yon lòt. E. Yo arete l. Yo arete l. Gwo tansyon nan Leyogàn. Eko, eko, vini, vini. Ok. Ok. E fòk nou di w mezanmi, bagay la ki vrèman konplike nan Leyogàn, anpil nèg arete, vrèman anpil, anpil. Anben ale nou men. Si w pa menm nèg vil la, pa rete menm. Anben. Se kòmsi m ta di w, e moun yo te di sa, Leyogàn pa konn nan dechoukay, Leyogàn pa konn nan bagay sa. Leyogàn pa t konn nan bagay sa, moun yo ki deside yo di pa gen moun k ap vin piye biznis yo. Wi men. Yo di l ale. E bagay la ki konplike. Vrèman konplike la nan vil Leyogàn nan la, nan site Anakawona. E gen yon chas, gen yon chas y ap fè kont tout nèg ki te vin piye, piye biznis moun nan vil lan. Piye biznis moun nan vil la la. E n ap rive pou nou wè. Chèf yo di gen anndan. Chèf on ap liye ou gen zam nan menw? E yo fè tantativ pou te kase makèt Kakalè. Sou pretèks manifestasyon men e se sa ke moun yo. E fò n di w se te de nèg ki pa t janm vle moun filme yo, ki te kagoule. Yo pa t janm dakò moun filme yo. E moun nan zòn yo ki kanpe, anpil zam tou. On lòt arestasyon yo kenbe l. Yo pran l, yo pran l. Map gade vizaj li. Sa pral fè avèl? Sa pral fè avèl? Bann fè foto misye. Nèg ki bò SMI? Anlè ki bò? Nèg nan izin ou ye? Sou tèt ki kote? Ki bò soti? Ki moun ou gen ou rekonèt bò kot Lèlèn nan? Lèlèn ki matant ou? Kòman mari l rele? An mari l la pat mouri ou pa ka di l mouri. An lèlèn lèlèn. Sou 9. An lèlèn sak fè pate chak maten an? Anben ki moun ou rekonèt nan fanmi lèlèn nan ankò? Bann junior yo nèg mekanisyen ou rekonèt yo? Kòman w rele? Kòman w rele? Robinson. E ou menm, e gran frè, kòman w rele? Misye ban m yon tè deklarasyon, m pa fin koni nan deklarasyon l nan. Emmanuel? Manuel. Ou di Lèlèn se matant ou? Manuel kisa? Nan ki bò ye? Sa konn fè, sa konn fè. Ki bò nan Leyogàn nan? Ki bò nan Leyogàn nan w abite? Sidjo. Kiyès ki fanmi w? Men kote w ta prale ki fè w rive nan bagay wong nan la? Non m tande nèg yo di al desann kounya m desann m kanpe bò plas la pandan m wè nèg ap voye bagay deyò yo vin mete lage sa yo sou plas la. Yo gentan minote w? Wi nan yon bwat katon kounya m wè sa yo. Kounya nèg yo di w pral vòlè, w pral vòlè avè yo tou? Sa se vòl li ye mesye, e vòlè n ap vòlè wi. Talè a tande. Se sa m di w mesye, sa e vòlè li ye, e vòlè n ap vòlè wi. Lè y ap pase kase bagay moun, e vòlè. E gwo gwo soulèvman. Eske nou te di nou nan tèt pou yo tire nou? Se pa e konpitè, e pa e konpitè sa yo. E pa e vòlè li ye. Se pa pou li ye, si y ap lage l, e pa pou li ye. E tire pou yo te tire nou bon. E vòlè, e pa e vòlè li ye. Wè chans nèg yo genyen. Ou di Lèlèn ki konn fè pate nan wout 9 la. Li fè manje kwit. Ou konn Lèlèn nan? Ou konn Lèlèn nan? Ou konn Lèlèn nan? Bon boulanje. E bon moun Leyogàn ou ye menm? Ou pa dwe nan bagay konsa. E sa ak pye zo, sa ak pye zo. Retire kamera la kote. Verifye, mesye pou yo soti, e la pou yo soti. M ap filme w monchè. Tande, ou pa nan vòlè, ou pa nan bagay. M pa di w m ap filme w. Non, tande. M ap pale avèk manman nan la, li di m konsa. Mwen tèl kanpe sou plas la, yo filme l bagay se, m di anben li pa t nan bagay bò plas la non. Anben fòk mwen menm talè yon moun mwen pral wè m tou. Y ap fè m sot m talè m te kanpe lòt bò a m di nèg yo ban m deplase m pa vle nèg yo nan kamera. E bagay yo ki konplike. M t ap fè lago, men sa k fè k pa ka lago. Men, ou wè li? Men sa k fè pa ka lago. M t ap fè lago, men sa k fè k pa ka lago la menm. Misye gen mouchwa, misye gen mouchwa nan vizaj. Non, m t ap fè kòmandè de men sa k fè m pa ka lago. Se pa sèlman gwoup nèg sa, fò n di w plizyè moun deja arete. Non, nèg sa yo deyò a la, n pa ka kite yo la. E pa manti non mesye. E pa manti. Talè kòmandan. Tout Ayisyen te di w. Santi nèg yo te gon lòt bagay. Imajine w, e, ok, malgre nou menm n ap kouvri manifestasyon, pyès nèg pa dakò filme yo non, sa e tèlman nèg yo gon bagay yo vle fè. Men, kèlke pa. Ou son medya an liy. Wi. Ou son medya an liy, w ap filme. Imajine w manifestasyon gen plis ke, e, lè manifestasyon derape l gen plis ke 2000 moun ladan l. Ou pa menm ka fè yon foto di moun men konbyen moun ki. Li pa fè sans. Men m panse ke, e sa pral moutre aklè ke, e, bagay k ap kraze Leyogàn yo pa t janm moun Leyogàn. Se de moun ki te, ou konprann? E. Ya, ok, bon, se konsa sitiyasyon an ye, nou pa koupe. Se yon pwoblèm koneksyon entènèt nan zòn nou t ap pase a ki fè ke, e, sa te pase konsa. E n ap monte, n ap monte, n pral rive bò komisarya pou n kapab kanpe. Ey, yo pa filme, ey, yo pa fikse l sou nou, l ap montre ri a, yo pa fikse l sou nou. E, vrèman, e, n ap eseye regwoupe nou paske sitiyasyon te vrèman, vrèman konplike. E, nan tout eksperyans mwen, se pou premye fwa m jwenn sa nan Leyogàn. E, n ap gade tout sa yo se de barikad ki te erije. Men nou pa konnen kòman sa pral fini, èske ap toujou gen mouvman, nou poko ka di anyen sou. E vre? El poko janm tounen? E bon, nou se Lavesi ki reprezante pa Exekiel avè Spencer ZZ. E malgre nou pa t gentan, nou te gentan epapiye, nou pa t pale, kòman ou konprann reyalite sa k ap pase nan vil la? E Ezekiel, e mwen salye ou, e mon ami, mon frère, sa k ap pase an la, ou vin santi ke manif lan li sanse te rive nan tèm ni. Lè m di rive nan tèm ni an, paske w ap gade, dans un premier temps, ou wè manif lan, e yo te sòti avèk yon detèminasyon pou y al revandike dwa yo, rele aba lavi chè, e ensekirite, grangou, yo di yo gen madanm, yo gen pitit, e gaz la k ap moute, e yo di gaz la se yon pwodui transvèsal, nan moman sa yo pa menm ka jwenn ni pou achte, yo mande, yo rele anmwe pou Ariel Henry bay talon ni. E nou nan ri Lakwa. E fò m di nou nan ri Lakwa, e se Lavesi Media epi Spencer Saint-Hilaire ki devan kamera ZZ k ap fè w viv imaj lan. Men m ap di w ke manifestasyon an pou mwen menm se yon manifestasyon ki te kanpe depi sou wout 9, paske manifestan yo te pran direksyon wout 9. Lè yo rive wout 9, yo pral rive nan yon ponp. Lè yo rive nan ponp lan, nou pa vle site l pou n pa endekse pèsòn. Lè yo rive nan ponp lan, te genyen nenpòt 4 ou 5 frijidè ki te ranpli avèk dlo. E lè yo te pase, yo bwè dlo. E apre sa, pa t gen anyen ankò ki te fèt. Dikou, ou ta pral jwenn kèk moun anndan manif lan ki ta pral di ke la, li pa manifestasyon ankò, paske sa k ap fèt la la, se yon kesyon de ti zanmi, sa k ap fèt la la, se yon kesyon de lajan ki jwenn pou kraze manif lan. Ebyen, dikou, sa ta pral vin fè ke, e aprè manifestasyon an te fin desann, ou pral wè gen yon ti gwoup ki atake e lokal Digicel la ki anfas e Sogebank lan, e sou ti plas Anacaona anwo a. Sa ta pral fè ke ti mesye udmo yo ta pral vini, yo lanse gaz akrimojèn, e malgre sa, ti gwoup moun sa yo di yo p ap bay legen, yo p ap bay vag. Aprè sa, y ap lanse pyè, se vre ke se wòch, se boutèy, se manchèt, se baton ke yo gen nan men yo, men lapolis yo menm yo ame jiskodan, ou t ap tande gwo detonasyon, epi aprè yo ta pral pran direksyon ri Lakwa. Rezon an, se yon mesye ki resevwa yon katouch pa lapolis nan do li ki touche poumon l. Ebyen la yo ta pral, nou menm nou ta prale sou plas pou nou rive anndan lopital la nan ijans lan pou nou te wè èske se vre. Paske nou menm nou renmen bay imaj la, bay son an jan l ye a san fòs kote. E lè nou ta pral rive anndan ijans lopital Sent Kwa a, sa ta pral vin fè ke nou te wè jèn gason an, nou pa t ka poze l twòp kesyon paske l pa t ka pale twòp paske doktè a di l pa fè l pale paske li pa bon pou li. Men yo te di nou ke y ap ba l premye swen e aprè sa pou yo transfere l lopital kadyo. Ebyen sa k ta pral vin pase, pandan moun yo anfas lopital la, yo te tou atake makèt la. Men fòk mwen di ou se yon te yon ti gwoup, yon ti minorite zwit ki te atake makèt la, e makèt Eva a. Ebyen yo pa t rive atenn objektif lan pou yo te ouvri makèt lan. Ebyen la te genyen moun ri Lavandyè, nou di e chapo pou moun ri Lavandyè ki di ke sa ki pase la se pa moun Leyogàn k ap fè l. Sa te vin fè ke yo kanpe batay avèk mesye yo ki te vle kase makèt lan, jis paske yo ta rive met men sou youn, li resevwa anpil kout manchèt, nou te fè w viv imaj lan, kote l te resevwa yon kout manchèt nan pye, e aprè yo ta pral voye l lopital Sent Kwa. Ebyen aprè sa, m mèt di, gwoup sa sanse ta pral fayi avèk misyon l, paske lapolis pran yo pa 2, pa 3, pa 2, pa 3, e kounya se konsa sitiyasyon an li ye, li sanse frèt pou le moman an, paske gen anpil viktim bò kote yo, m pa ka di kot manifestan yo, paske popilasyon an di moun sa yo, se pa je ke yo konn wè deja, se pa moun ke yo rekonèt deja, yo konn wè, yo rekonèt, men se moun ki enfiltre manifestasyon an pou yo regle zafè pa yo. Nou menm, se zanmi w Spencer Saint Hilaire avèk Lavredi Media ki te la pou fè w viv tout imaj sa yo. Nou toujou la, nou poko koupe. Rete konekte avè nou pou nou fè w viv imaj la jan l ye an, gade l jan l ye an, tande li jan l ye an. E men Lavredi, e ki se Ezekyèl, e ki ta fè tout pakou a ansanm avè nou, e depi granm maten nou sou beton an ansanm, e jis kounya nou toujou sou beton an, nou di ke nou pap kase toutotan nou pa si ke telespektatè nou yo, yo si ke Leyogàn frèt, ok, e si gen evolisyon, n ap fè w konnen. Lavezi, kòman w te wè lari an, kòman w te wè beton an, e kòman w konprann sa k ap pase jodi an? Bonswa Spencer e ZZ. E nou menm nou se Exekiel Derville, e reprezantan Lavesi Media, platfòm ke n genyen, n ap sipòte tout sa k ap fèt nan vil la. Nou te prezan jodi a, se te nou de a, avèk te gen lòt konfrè ki te rejwenn nou, nou te gen reprezantan Pwòch FM, te gen lòt moun ki te ansanm avè nou, men nou menm nou te sanse rete live pou nou te kapab fè moun Leyogàn, moun ki aletranje, moun ki nan tout kwen nan mond lan, viv sa k ap fèt nan Leyogàn. Fòk nou di w se te yon manifestasyon, nou menm Lavesi nou te kòmanse kouvri manifestasyon an vandredi, ZZ te avè nou pandan tout semèn nan, nou t ap swiv, nou te jije l bon pou nou te kapab kouvri aktivite sa. Se te yon manifestasyon ki te ranpli anpil anpil moun tout lè chak lè l soti, men se te gen yon grenn bagay ke nou te santi pou nou menm ki te vrèman nou pa t ka konprann. Paske ou imajine w yon manifestasyon ki vrèman boure, plen avèk moun, men nou pa menm ka gen chans fè menm yon foto pou nou moutre lemond antye men kantite moun k ap manifeste, k ap mande pou gaz la desann, k ap mande pou Ariel 2 ale. E se te yon pakèt moun kagoule, malgre yo kagoule yo pa dakò pyès moun filme yo, sa te parèt etranj pou nou, men se pa la swit nou fini pa konprann vrè rezon an. E se te menm gwoup moun sa yo ki te rive e rantre e fè 2 gwo atak vandredi, menm piye makèt e Anacaona. E sa pa ta pral rete konsa, men se te toujou nan kad gran soulèvman. Sa te vini touswit apre lapolis te tire sou yo, kolè, epi sa te fèt. Men pou jodi an, se te yon manifestasyon ki te derape devan nou, vrèman avèk anpil anpil moun, men ki te gen plizyè gwoup, ki te vrèman gen plizyè gwoup, e Tchòk Sawonn nan ki te gentan fè yon wout li menm, lè l te vin fè wout pa l la ki te sanse moute Difò, men daprè sa n aprann ki poko tounen. E apre sa, gwoup bann api a ki te moute vire nan vil la, vire Toubon, apre sa ki ale nan deviyasyon Kakalè, jan Spencer sot di nou an, e apre moute wout 9, rive nan yon ponp, bwè dlo, tou sa, paske anpil dlo te ret ap tann nèg yo, gen de manifestan ki te an kolè kont sa, paske yo di se pa ka sa mouvman, paske si gen yon gwoup moun ki viktim, pa ka gen yon gwoup moun ki sanse e pa viktim. Se konsa yo te jije l. Men sa pa ta pral rete konsa, epi rive nan vil lan, yo t ap eseye tante jan frè nou sot di an, piye Digicel, e lapolis vini anpil gaz, anpil bal, e te vin arive gen yon moun ki viktim, men moun sa ki viktim nan li menm, e nou te ale nan lopital Sentkwè pou nou te kapab gade, nou te wè l nan sou kamera nou, e li te viktim, li pran yon bal nan do, ki tounen bal la yo di m ki chita la, men ki bal la pa soti, e kolè ta pral pran yon gwoup manifestan. An nou konkli, an nou konkli, paske. Wi, se pa tout, men sa, se ke sa m vle di, se ke moun Leyogàn leve kanpe pou te kapab kwape e gwoup moun sa yo ki antre nan vil la pou te kapab dechèpiye e biznis moun nan zòn nan, se t ap avèk anpil foug, anpil kout bal. E fò m ta di w, fò m di l sa, gen de sivil ame tou ki t ap tire e nan tou de kan yo, anpil kout wòch. Se konsa sa te pase. Men nou nan vil lan, nou la, n ap fè w viv an imaj e an son kisa k ap fèt. Si toutfwa gen nouvote, n ap toujou la pou n pote imaj pou ou. Dakò, mèsi. Mèsi. Se te Lavezi Media ki te ansanm avè nou. Se te Ezekiel ki te la pou te konkli. Mèsi, mèsi enfiniman paske ou te la ansanm avè nou e rete konekte avè nou depi maten jis kounya. Nan minit n ap pale an ki rete la avè nou. Mèsi. Nou pa ka imajine konbyen kontan ke m kontan, konbyen fyè ke m fyè lefè ke ou rete konekte avè nou depi maten jis kounya. Nou pa ka imajine konbyen kontan m kontan chak fwa m lanse live mwen, nou toujou la, rete konekte avè m. Nou pa ta ka imajine lè live mwen poko lanse pou moun ap ekri m prive pou y ap mande m kote live la. Ebyen sa yo yo rive jis nan fon kè m. Mèsi, mèsi enfiniman. N ap toujou la avè w. E chak fwa genyen evolisyon, n ap la pou nou fè w viv kòman vil Leyogàn ye. Dayè nou se pitit Leyogàn, nou se jounalis, se misyon nou. Misyon nou se fè w viv sa k ap pase anndan peyi a. Mèsi paske w te rete konekte avè nou. Mèsi. Papash, bizou pou nou chak, zanmi m, frè m, sè m yo ki te avè nou. Dè ke gen evolisyon, nou la, nou sou plas, n ap relanse live la ankò. Mèsi, rete konekte avè m.